dominiken, malerezman. E ta sanble ke Abinader, Luis Abinader rantre nan koze a tou. Luis Abinader kanpe kesyon bagay Mass Konpa, ikonpri atis sa ki se Gracia Delva. Tout moun konnen ke sanksyon yo ap kontinye nan mond lan, sanksyon ap kontinye antre peyi zanmi Ayiti yo. Ta sanble ke Repiblik Dominikèn rantre nan koze a tou. M pa konnen si yo pral fè sa pou on nèg tankou Martelly. M pa konnen si yo pral fè l pou on nèg tankou André Michel. Paske mesye sa yo gen bagay yo lòt bò a tou. E gen anpil lòt Ayisyen m kwè ki gen anpil bagay lòt bò a tou. M pa konnen kòman sa pral ye. Gracia Delva, m kwè ke li te gen biznis li k ap fonksyone lòt bò a. Kisa sa ye? Èske l ap kontinye, hein? Si tout fwa ke mesye a li menm yo bloke l, li p ap ka antre Repiblik Dominikèn, panse ke, e kòman sa pral ye pou biznis mesye sa a, ikonpri fòmasyon mizikal sa ki se Mass Konpa, medam e mesye, m kwè ke gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. M pa ta swete pou ke li menm li ta fè enpak, li ta fè enpak sou biznis mizik ayisyèn nan, sitou avèk dènye albòm Sans Regret a, e gen moun ki fè kwè ke sa k ap fèt la, sa k fèt la, li gen bagay dèyè l. Se pa yon bagay konsa, konsa ke mesye yo vini avè l. Li gen ti bagay dèyè l. Li gen gwo bwa, gwo bwa dèyè bannann li, men m pa ta swete se sou sa pou Luis Abinader li menm li ta chita. M pa ta swete pou ke mesye yo chita sou sa dirèkteman, paske m p ap santi ke l pral fè sans, m p ap santi ke li pral antre an aplikasyon nan sans sa. Si tout fwa ke se yon moun ki ta pou di w men kòman, men kisa ou ta dwe sipoze fè kont ansyen palmantè a, nou vle pale de Gracia Delva, mesye sa ki se te yon depite premye e dezyèm vèsyon e ki vin senatè de la Repiblik. Medam, mesye, m panse ke se pa yon ti kras bagay avèk popilarite mesye sa. Li te fè tout sa ke li menm li kapab, li jis pou ke li menm li te rive kote ke li te rive a. Men kanmenm, tout moun konnen depi w gen popilarite, depi w gen moun avè w, gen anpil bagay ke moun ap fè, gen anpil bagay ke w ap reyalize. Bon, m panse ke mesye a li menm li te rive nan Sena de la Repiblik, gen anpil moun ki te fè kwè ke, ki te fè konnen ke. Nou konnen, nou konnen, medam e mesye, depi se pou peyi, anpil moun vle sakrifye yo, anpil moun vle mete yo debou pou ke yo menm yo travay pou popilasyon, sitou yon popilasyon ki de bra balanse, yon popilasyon vrèman grangou. Tèt li nan fason sa a, bon, m pa konnen ki repèkisyon l pral fè, m pa konnen ki repèkisyon l pral fè sou dènye albòm Mass Konpa a, byen ke ki ap byen mache la, men m swete pou ke mesye yo panse kòman ke menm yo ka jere tout bagay. Èske se pa pral yon pwoblèm pou djaz sila? Petisyon prèske fin prè, petisyon prèske fin prè, medam e mesye, pou Mass Konpa rantre Ozetazini, men nou pa janm konnen si menm bagay sa ke li pa pral rive sou mesye sa, pou ke lè ke li menm li rive Ozetazini, pou menm bagay la pa rive pou yo di, bon, mesye a li menm li konplis nan kesyon bagay gang, mesye a li menm li konplis nan kesyon bagay kidnapping, pou rezon sa yo sanksyone l, li p ap ka rantre Ozetazini, li p ap ka rantre Lafrans, li p ap ka rantre nan peyi Kanada, medam e mesye. M panse ke nou menm nou konprann, nou konprann, nou konprann, paske peyi Dayiti pa sèl, byen ke gen moun ki toujou ap poze kesyon, èske sa k ap pase yo la, li pa gen gwo bwa dèyè bannann li, paske m pa kwè ke nèg politik yo, se yo menm sèlman ki nan bagay la. Kominote entènasyonal la tou, m kwè ke li menm li gen bagay nan men l, li gen bagay nan men l, se sa k fè ke mesye yo pa ka fokalize yo pou yo di ke moun sesi, moun sela, moun sela ba, san ke yo pa rantre, yo pa rantre tèt yo, paske gen anpil pwoblèm ke peyi sa li menm l ap sibi dènye moman yo la. M kwè ke mesye sa, peyi sa yo, yo pou bokou nan pwoblèm peyi a li menm l ap sibi dènye moman la. Si vrèman ke nou menm nou pral chita pou ke nou menm nou di ke moun sa yo fè peyi a mal. mal, yo fè peyi a anpil mal, men fòk nou sur et certain ke se pa sèlman yo menm, ok, se pa sèlman yo menm, gen kominote entènasyonal la ki gen gwo bwa l dèyè bannann peyi sa, sitou nan pwoblèm ke peyi sa li menm l ap konnen dènye moman yo la, sitou avèk pwoblèm ensekirite, kidnaping, grangou, pwoblèm politik peyi a ki prèske mete tout aktivite tèt anba, medam mesye, pa gen anyen k ap fonksyone pa bò isit. M panse ke nèg politik yo pa sèlman yo menm ki men yo tranpe nan kesyon bagay sa ke peyi a li menm l ap konnen an. M panse ke Ayisyen dwe sipoze kale zye yo, yo dwe sipoze kale zye yo pou yo konnen kisa k pou yo e kisa k pa pou yo tou, paske mesye yo se kòb y ap fè sou do popilasyon an de jou an jou. M pa ta swete pou ke peyi a li si l rete nan sa, men m ta swete pou ke fèt nan Repiblik Dominikèn nan pou l pa fè repèkisyon sou djaz la, e sa k fèt nan Repiblik Dominikèn pou l pa fè repèkisyon sou chantè a, paske mesye a se yon chantè e alafwa yon òm politik, ansyen senatè, ansyen depite de Marchand Dessalines. Mesye, m swete ke gen plis bagay, gen plis bagay ki pou fèt, men se avèk yo pou yo kòmanse, men moun gwo peyi yo, yo dwe sipoze poze yo kesyon tou. Ok, paske peyi a li pa pou kont li vrèman, men m swete pou ke yo menm yo aranje sa. Paske chanjman li ekri sou tout fòm, ok, nan tout lang, mo chanjman li menm ke li fè, li kite djaz la, li kite fòmasyon sila, men te gen toujou kontinye gen ti pale, gen moun ki demisyone, gen moun ki kite, medam mesye, poutèt madam nan, madam nan ki kite djaz la byen rapid, byen vit, byen vit, bon, m pa konnen, mwen te pale de repèkisyon, mwen te pale de pwoblèm ke djaz sa ke li menm li pral konnen swit aprè depa Tania Ligondé, medam mesye, men menm sa ke m te di yo la, yo kontinye, sa k pase, hein, sa k pase, paske m pa t swete jis pou ke ale ke Tania te ale a, li te kite djaz la, fòk nou te konnen ke èske djaz la li menm li pa pral genyen ti pwoblèm ke nou te konnen avan avan yo? Èske djaz la pa pral konnen pwoblèm, diferan pwoblèm, medam mesye? Men se pa sa ke mwen m te swete, se pa sa ke mwen m te aksepte, men m kwè genyen youn nan gongis, nan gongis djaz sa ki ale, bon, m pa konnen non, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen, men m pa ta swete pou djaz la ap dekwat, pou ke ti mesye yo prale, yo prale, yo prale konsa la. M pa ta swete sa, ok? Ebyen, lòt nouvèl ki ta genyen, se ke ekip ap retann Tania Ligondé kòm manadjè, medam mesye, se youn nan nouvèl ki kontinye ap fè pale de li la. Èske ale ke Tania ale a, se pa ta pou yon lòt bagay, ok? M pa ta swete pou ke Tania li menm li ta rantre, non, li ta rantre nan ekip, paske tout moun konnen kòman ke ekip te ye, kòman ekip te fonde, kòman ekip te arive fonde, medam mesye, m pa ta swete pou ke, men se biznis, nou pa ta dwe sipoze inyore l, depi se biznis, men kanmenm, li dwe sipoze bay sipò pa l, li dwe sipoze sipòte djaz la nan fason l kapab, men se pa sa m ta swete, m pa ta swete pou ke li menm l al manage djaz sa, ok? Se vre ke ekip se pitit djakout mizik, pitit djakout number one, m pa ta swete l, m pa ta swete l avèk yon fòt pousantaj, men kan se biznis, se biznis, si se biznis ke Tania ap fè, m panse ke li enpòtan pou ke li entegre djaz sila ki se ekip, ki se fòmasyon de Shabba, Shabibi, medam mesye, m kwè ke nou konnen djaz sa anpil, nou konnen anpil, sitou avèk dènye albòm ni, sitou aprè dènye mizik ekip ke li menm li te sòti la, medam mesye, Oublom, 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 se te yon trè trè bèl, yon trè trè bèl, gen anpil moun ki inyore l, gen anpil moun ki pa aksepte l, men nou tout konnen, nou tout konnen, nou tout konnen, nou tout konnen, ok? E gen anpil nan nou nou ka analize, gen anpil nan nou nou ka bay pwendvi pa nou sou mizik la, men sa pa anpeche ke ekip li pran wout chemen pou ke li menm li pran. Men pou Tania Ligondé, c'est une question pou, èske l pral nan ekip? Èske l pral nan ekip, medam mesye? Ok? E Djakout number one, m pa ta swete pou ke li menm li ta gen pyès pwoblèm aprè depa Tania Ligondé, medam mesye. Ann kontinye avèk le Arny Allet, medam mesye. Arny Allet, gen moun ki sigjere ke e li ta dwe sipoze gen pwòp band li, menm jan avèk Rutshelle Guillaume, menm jan avèk anpil lòt medam nan HMI la, li ta dwe sipoze gen band li, oubyen tou li ta fè pati de yon djaz. E sa pa t anpeche ke Rutshelle, non, Annie Alerte, se yon madmwazèl ki te kapab, sitou avèk la fòmasyon Click, mesdames et messieurs, li te kapab, m panse ke se t ap yon bèl bagay, wi, si toutfwa ke lè li te gen pwòp band pa l, si toutfwa ke lè li te gen bagay pa l, li t ap pi bon pou li, bon, m pa konnen, e si toutfwa ke tout bagay prale nan nòmal yo, men m ta swete sa, m pa ta swete pou l ta kouri menm jan avèk Roody Roodboy ki te kouri, aprè ke lè li te fòme djaz li pa t ap jwe an playback, ok, li pa t ap jwe an playback ankò, se te full band ke djaz la li menm li t ap jwe malerezman. Aprè depans mesye a li menm li te estime ki te fèt, ki t ap fèt tou, bon, li te estime ke li p ap nòmal pou l kontinye avèk full band nan, vo mye ke li menm li kontinye jwe playback, ok. Men gen anpil djaz, m ta swete pou ke yo menm yo chanje, yo chanje pou fòma sa a, m ta swete yo chanje l paske se pa yon bagay k ap kontinye nòmal, k ap kontinye byen. Vo mye ke nou menm nou, avan ke nou menm n al fè, n al jwe, li t ap enpòtan, olye pou nou al jwe sou playback, nou jwe sou yon play live, ok? Li t ap pi enpòtan, li t ap pi bon, si toutfwa ke nou te fè yon live epi nou t al pèfòme menm jan avèk mesye sa ki t al fè l nan Konpa Festival, nou vle pale de Pierre Jean. Pierre Jean te fè yon bèl bagay, yon bèl pèfòmans. Gen anpil moun ki te panse ke se te avèk yon, se te yon full band ki t ap jwe. Non, se pa t full band, men kanmenm, te gen anpil efò ki te fèt. Se te yon chanjman anplis tou pou HMI la. Ok, Annie Alerte, m panse ke ou menm, ou travay, ou kapab, ou gen bèl vwa, ou konn chante, pami tout bèl chantez ki gen nan HMI la, ou se youn ladann. Ok, se trè enpòtan. Li fè egzakteman.